Ok? Sa se sizyèm leson an. Nou salye w. Ah, videyo sa se yon videyo ki vrèman enpòtan. Kijan ou genyen sou Bidroll. Trè trè enpòtan. Yon ti rapèl avan m kontinye, nou te wè e kijan ou kapab fè pou vann. Nou te wè li enpòtan, ou kapab sèvi avèk Facebook, YouTube, Instagram pou kapab vann. Nan pwochèn leson yo, nou gen pou n detaye chak grenn sa yo. Men nan leson sa, nou di, nou pral pale de kòman ou kapab genyen sou Bidroll. Sa yo rele plan konpansasyon. N ap kontinye. N ap di w si toutfwa se sou YouTube w ap gade videyo sa, videyo leson 6 lan, gade anba deskripsyon an, w ap wè kote ki di klike la pou kapab jwenn kou a konplè. Donk, w ap klike sou li, epi w ap kontinye. Pa bliye abòne avèk chèn nan, pa bliye si w gen yon kòmantè ou kapab lage. Plan konpansasyon. Jan nou wè l la. La, nan nouvo plan Bidroll lan, jan m te di nou an, m te anonse l la. Kounye a ke Bidroll genyen 2 plan, 29 dola epi 69 dola. Donk, m te esplike nou byen 2 plan sa yo. Kounye a la, nou pral gade nivo yo chanje. M te kapab di chanjman yo fè ladann nan, li vin radikal. Li vin pi avantaje. Paske vin genyen plis bonis, vin genyen plis sèvis. Donk, an nou gade. Vin fè l, yo pa t konn fè l pa nivo. Te annik di, bon, gen 2 nivo sèlman, m se afilye epi m gen lòt afilye. Pa t konn gen twazyèm, men kounye a la vin gen twazyèm. W ap gade, lè w fenk enskri, ou genyen 0 pwen. Sa vle di ou gen 0 pwen. Wè, tout nouvo afilye ki kòmanse, yo kòmanse tankou 0. Ok, afilye ki nivo 1 an, e lè l kòmanse genyen komisyon. W ap gade pou wè, chak grenn dola ou vann egal 1 pwen. Chak grenn dola ki vann pa rapò a ou menm, ou gen 3 pwen. Ok. Tout, mwen menm mwen kòmanse, mwen menm mwen nan nivo 2. Ok. Paske mwen genyen parenaj mwen ki gentan nan nivo F2, mwen mwen nan nivo F2 tou. Ok. Donk ou menm, se si ke w ap vin nan F2 a avè m. F3, nou wè li pi gwo. Sa vle di, nan Bidroll gen 4 nivo. F0, e lè w fèk enskri. F1, se lè w gen 180 pwen. F2, se lè ou anba yon parenaj, sa vle di tankou pa egzanp, mwen menm ki anba yon parenaj, nan F2, F3 se pi gwo ke sa. Ok. Kòman w ap fè genyen pwen, si w vann yon pwen, si lyen ou vann nan, si lyen k vann nan ale de ou menm, 3 pwen. N ap kontinye. Bonis e komisyon kapab genyen avèk Bidroll. Si w chwazi avèk plan 29 dola. Pa egzanp, si w se yon afilye, epi moun ki vin, moun ki rantre nan Bidroll lan avèk link ou an, se nan plan 29 dola, premye mwa li peye an, kòb sa ap vin pou ou. Ok? Apati de dezyèm mwa, w ap gen 8 dola nan kòb la. Chak kon l peye, ou gentan gen 8 dola depi anlè. Epi yo fè w kado 6 dola. Sa vle di gentan fè 8 plis 6, ban m 14. Sa vle di nan premye mwa ou jwenn tout kòb lan. Apati de dezyèm mwa, pou chak grenn moun ki peye, ou genyen 14 dola. M si ke m konprann. Mwen sa se si on moun 29 dola rantre anba link ou an. Ok, n ap prale nan 5 lan. Egzanp. Egzanp. Pou moun ki rantre anba w pou 29 lan. Imajine w, si w se yon afilye, ou gen 3 moun ki rantre anba link ou an, premye mwa a, 3 fwa 29,90, ou gentan gen 89 dola. Avèk tout kòb sa yo vin pou ou. Dezyèm mwa a, w ap gen 3 fwa 8, jan m te di w lan, fè 24. Si se nivo 1, wè, yo jis miltipliye 2 a pa 1. Si se nivo 2, ou vin fè yon total 30 dola. Ok. Plis, si se nivo, si se, sa se pou dezyèm mwa. Pou twazyèm mwa, ou vin gen 30 dola. Ok. Katriyèm nan, ebyen, ou vin gen 48. Èske nou byen konprann sa m te di nou an? Sa vle di premye mwa, tout komisyon pou ou. Dezyèm mwa, pou nivo 1 an. Pou nivo 2, nivo 3, ou gen 30 dola. Nivo 2, ok, twazyèm mwa, 30 dola. Sa a, se pou moun katriyèm nivo a. W ap gade pou wè, moun sa yo, yo vin gen yon lòt kòb anplis. Yo rele l retansyon bonis. Èske nou wè sa m di nou an? Donk, apati de katriyèm mwa, moun nan rete avè w, ou genyen 48 dola. Ban m fè yon ti di sa m di a ankò. Imajine w, si w gen 3 moun ki enskri nan link ou an, tout kòb sa yo vin pou ou. Apati de dezyèm mwa, kontwole la pou wè, ou vin gen 3 fwa 8, jan m te di w lan. Ou vin kontwole yon total de 30 dola. Dezyèm mwa, w ap fè 30 dola. Ou wè? Katriyèm mwa, moun nan rete, apati de katriyèm mwa, yo ba w yon bonis ki rele retansyon. Ou vin gen yon total 48 dola. Sa vle di, si w gen sèlman 3 moun ki enskri anba w, sa vle di, ou gentan depi anlè, chak mwa, ou genyen 48 dola. A prale. Sa se pou 29 lan, 29 dola la. La nou pral ale. Ou menm ou se yon afilye, ou genyen, ou te nan plan 69 dola a. Premye mwa, yon moun ki enskri anba w, ki pran menm plan sa, afilye a, premye mwa, tout kòb ou vin pou ou. Dezyèm mwa, yo ba ou 20 dola. Retansyon bonis lan, li 15 dola. Bon, ki diferans ki genyen ant 29 dola la? Ok. N ap tounen. Vwala. Kounye a la, imajine w, si w gen 3 moun ki rantre anba w avèk 69 dola la, premye mwa ou fè 209 dola 70. Dezyèm mwa, yo fè kontwòl, kontwòl m sot di w lan, ou gen 80 dola. Twazyèm mwa, 80 dola. Katriyèm mwa, ou gen yon retansyon 120, sa vle di, si ou se yon afilye, ou gen 3 afilye sèlman anba w, ebyen chak mwa ou genyen kòb sa. Pou 3 moun sèlman. Èske w wè sa m di w la? Ok. Answit, ann ale. Ann nou pran lòt egzanp ankò. Pou 10 moun. Imajine si w gen 10 moun sèlman. Premye mwa ou fè 699 dola. Dezyèm mwa ou kòmanse nan 3370. Wè? Si w gen 10 moun sèlman ki rantre anba w kòm afilye, ou genyen kòb sa. Si nan twazyèm mwa, ou gen kòb sa. Nan katriyèm mwa, ou gen kòb sa. Sa vle di, wè m te di, ou kapab gen 1000 dola, ebyen, si w antre nan Builderall kòm afilye, ou gen sèlman 10 moun, ebyen, w ap fè 3370 dola pa mwa. Èske ou konprann sa ke m vle di w la? Sa vle di, an nou mete l 5 moun. Si m ta di 5 moun, divize sa, 3000, ann chache kalkilatris nou. Waw. Ann chache l.